Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gad videyo a. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou, kòman pou ka met minyati sou videyo w. Nou tout konn sa minyati a ye deja. Minyati a se yon bagay w ap mete sou videyo a pou moun nan ka enterese avèk videyo a. Lè konsa w ap fè plis view. Ok, nou prale nan Play Store pou n al tcheke yon aplikasyon trè enpòtan. Nou prale nan Play Store. Klike sou li. Nou prale nan ba de rechèch. Nan ba de rechèch la la. N ap tape YouTube. Studio. Nou wè li gentan moute, men li. M ap klike sou li. Nou wè li ban m ouvri paske mwen deja enstale l. Nou menm nan l ap ban nou enstale. Lè nou fin enstale, n ap peze ouvri. Men li ouvri. N ap ouvri. Kounye a la nou anndan aplikasyon an. Nou wè li gentan moute chèn YouTube mwen an. Pou m ka al chanje minyati a, n ap tape vwa plis. Tape l. Nou wè tout videyo mwen lage yo nèt. Konbyen, nou wè nou ka wè konbyen vi nou gen, konbyen kòmantè, konbyen like. Nou wè tout sa. Kounye a la mwen pral chwazi yon videyo pou m chanje minyati a. M ap chanje sa. Mwen klike sou li. Apre sa, nou wè anlè a adwat, nou wè yon ti kreyon, n ap klike sou li. La. Ok, nou gentan la. M ap di nou ankò, nan aplikasyon an, e a sèl minyati nou ka chanje. Si nou te fè yon erè nan tit videyo a, nan deskripsyon an, nou ka vin korije l la nan aplikasyon sa. Lè nou bezwen chanje minyati a, nou prale la. Nou wè kote yo make modifier la miniature, n ap klike ladan l. Nou wè minyati yo. Minyati sa, si YouTube pa t mete minyati sa, li te ka mete sa yo pou nou. Ok. Kòm se pa nou nou bezwen mete, n ap prale nan minyati pèsonalize men la. N ap klike sou li. N ap chèche minyati nou bezwen an. Ok, n ap chèche. Li montre nou men fichye a la. Kounye a la mwen menm m ap tcheke minyati mwen te fè a. Ok, nou prale la. Men minyati a. Mwen klike sou li. Nou wè télécharger musique sur Shazam. Kounye a la m ap peze seleksyone. Paske mwen gentan seleksyone minyati a, m ap peze seleksyone. Mwen peze l epi l ap ban m anrejistre, m ap peze anrejistre a. Mwen peze l la. Konsa. Mwen la mache. Epi se tou, nou wè minyati a gentan moute. Lè m retounen, nou pral wè minyati a. An montre nou videyo a. Men li. Men videyo mwen sot bay la, men li. Nou wè minyati a gentan moute nòmalman. Se tout sa m te gen pou m di nou jodi a. Pa bliye si w te renmen videyo a, ban nou yon like, pataje, kòmante pou ka ankouraje nou fè plis videyo. Pa bliye pataje videyo a. Pataje l bay zanmi w pou li ka konn fè sa tou. Pa bliye, m ap di w mèsi paske w te gad videyo a jiska lafen. Bye bye tout moun. N ap rankontre w nan yon pwochèn videyo.